Richard Cavé, sa se youn nan mizik ke Richard Cavé fè avèk Rutshelle Guillaume. Nou konnen mizik sa, ki sa l fè deja nan HMI la. E misye pral retante eksperyans la avèk yon lòt moun, avèk yon lòt chantez semèn sa a k ap fè pale anpil de li. Donk la, n ap pale de Bedjine, e anpil moun mobilize pou tande, pou wè kisa Richard Cavé pral fè avèk Bedjine. Mwen menm m eksite, m anvi wè tou. Paske pou mwen menm, Bedjine gen anpil talan, mwen m te bezwen yon nèg tankou Trump Richard Cavé kòm pwodiktè, e pou travay avèk li, pou eseye al nan dimansyon petèt ke li poko rive. Se vre l fè gòl avèk Kadilak, e lè m gade potansyalite yo, m panse yon nèg ki gen plis eksperyans ke Kadilak nan pwodiksyon ka chèche lòt bagay ke petèt eksperyans pa ba li. Richard Cavé an liy avè nou. Nou pral genyen Bedjine toutalè, k ap makiye toujou. Richard, bonswa, kòman w ye? Kòman w ye, kòman w ye? Di ou konnen m pa wè w, men bon, pa gen pwoblèm ditou. Ou pa wè m? Men mwen, ou pa wè m la? Bon, mwen menm m pa wè w, men ou menm ou wè m. Ou sipoze wè m la, se ou menm ki pèmèt. Ou sipoze wè m paske mwen menm mwen wè ou wè m. Ou wè mwen wè w. M wè w wè m, paske m voye imaj pa m nan ba ou. M te wè w talè a, m just pa wè w. Bon, antouka. Wi, ou tande m. E m tande w trè byen. E s on plezi pou m la avè w. Wi, se vre. E monchè, fò m di w, septanm, m resi wè w la. Alò, se m wè tèt mwen kounye a. Wè tèt ou, ban m gad si w wè m, ban m gade si w wè m. Non, se entènèt ou pa genyen, entènèt ou fèb. Se sa k fè yo di w. Talè, m ap fè yon bagay la, talè. Fè yon lòt bagay, chanje entènèt, mete w sou wifi studio a, oubyen, paske m konnen anndan akoustik, ou ka gen pwoblèm sinyal sou telefòn ou. Mete sou wifi studio a, de preferans, paske maten, paske ou an wouj la. Wè, kounye a m fèk mete m la, m panse ke. Wè, mete w sou wifi studio a, de preferans pa soti sou data telefòn nan, pou w ka pase pi byen, paske sinyal la gen dwa yon ti jan fèb anndan. La nou bon. Bon, mwen wè w la, wè, wè, mwen wè w, mwen wè w, wè, vwala, wè. Kounye a mwen wè w mwen menm. Wè. Kounye a w gen bon entènèt. Kounye a m gen bon entènèt. Vwala, Richard, e, wi, ou t ap pale. Wè, monchè, e an septanm, alò lane dènyè, an 2020, e m fè konesans a Bedjine, alò m pa fè konesans, m te wè l sou entènèt. Lè sa Bedjine poko, bon, poko eksploze, ou konprann, li poko e sa l ye jodi an. E monchè, choz dwòl, se yon patnè m e ki voye videyo a, se te premyèman e Sandro, yon nèg ki, yon pwomotè ki Sendomeng, ki te voye videyo e manmzèl pou mwen. Alò, videyo Bedjine pou mwen, epi li te di m, monchè, se yon talan ki eksepsyonèl, epi vreman, e li te wè Franco Love poste li. So, m ap pale w, sa fè, sa pral prèske fè 1 an edmi, 1 an, wi. Epi m di, monchè, se yon talan ke m ta byen renmen fè mizik, fè yon mizik avèk yon moun ki poko menm eksploze. M ap travay avèk li, epi m wè manmzèl ap pran ekstansyon. Boom! Kòmsi e mizik ke l fè avèk Kadilak la vin eksploze, e li vin gen lòt mizik e ankò ki vin eksploze, paske lè m te konn manmzèl se lè l te fè, lè m te konn Bedjine se lè l te fè e premye, bon pa menm premye mizik li, e alò premye videyo ki pral petèt eksploze pi byen. E m ap eseye sonje, alò se yon mizik. Donk sa vle di, w ap di nou la se pa yon moun ou konnen nan engra, se pa yon moun ou konnen nan epi ki te marye. Non, ditou, I mean, nou gen konvèsasyon depi avan sa. Paske se yon moun ke mwen konnen e depi m annik tande son li, e m di, oh! M di sa se yon dam ki ka fè, kòmsi ki ka chante, ki gen yon talan eksepsyonèl. Li gen yon bagay ke l te genyen ke ki raple m Shakira yon ti kal. Li gen yon soul ki diferan. E, ah, sa se yon moun ke m ka fè mizik. Epi vreman, nou kontakte youn lòt. Alò, m kontakte l pa rapò a Sandro, pwomotè a, ke m t ap pale. Epi m, paske li te fè videyo a, premye videyo ke Bedjine fè, se avèk mizik sa ke l te fè l avèk Sandro. Alò, premye mizik videyo k pral eksploze, alò, k ap vin, ke gen anpil moun ki gen dwa pa konnen. Kitanago, w ap pale de Kitanago? Non, monchè, wè, wè, sa vle di ke Kitanago, se apre. Mwen wè l, mwen wè l, mwen konsyan de li, plizoumwen nan Kitanago. Men, non, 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 mwen kont, alò, m pral montre egzakteman depi kilè kòm mwen sou entènèt la, e depi kilè, e ke m konnen se depi avan Kitanago. So, m vin tande li, epi m di, bon, e vrèman, fò m pran kontak li, paske m panse ke se yon moun ki ka gon talan eksepsyonèl, ki ka fè yon bagay ki eksepsyonèl. E monchè, m kontakte l, e li te trè kontan, li di, monchè, li ta byen renmen l. Alò, m te pwopoze l yon premye mizik, ke m ta pral fè, epi li di m non, e alò se pa t pwodiksyon pa m li te ye, se te pwodiksyon. Epi li di m, m pa vle yon pwodiksyon lòt moun, m vle yon pwodiksyon ou menm. Èske w ap pale de Fo Pwomès, mizik sa a? Mèsi pou fo pwomès ou avèk Kadilak. Non, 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 non. Avan sa? Se yon mizik, wè, avan sa. Se yon mizik ke l te chante pou kont li. E ki gen kanmenm, e m ap eseye sonje mizik, non mizik la, se terib ke m pa ka sonje non mizik la. E Vatan Bebe. E Vatan Bebe. Wè. Ok? So, m tande l, epi m di, bon, jan m di w lan. Epi m rele l, epi nou fè kontak lan, epi nou travay, men nou kòmanse ap travay, you know, an liy, back and forth. Epi, au fur et à mesure, m ap gade, epi Fito di m, se pa dam sa w te ap di, m di, misye, wi, dam nan ap eksploze. Li di m, kèt, se pa ekstwòdinè, so. E li byen tonbe an menm tan, men evidaman, e fò m di w ke chans ke m te gen, m travay avè l, m rankontre l nan studio, nou kòmanse travay nan studio, paske m t ap fè mizik yo, you know, de lwen. Epi finalman, m rankontre avè l lè l an Ayiti, m al nan studio, m travay avè l. Epi m dekouvri yon boul talan, m dekouvri. Monchè, ou konn sa m ap konstate, Richard? Wè, pwomosyon se yon bagay ki enpòtan anpil. Paske lè w nan yon inivè kote ke tout moun ap pouse mizik, pouse mizik, gen moun ki gen anvi, gen moun ki gen talan, e aparamman yo tout pa, pafwa, gen nan yo konn prezante menm jan. Men lè w diferan, si w konsyan de sa, ou gon prezantasyon diferan pou fè. Tankou tout mizik sa yo, se de mizik ke w tande, men lefèt ke nan prezantasyon an, gon fokis ki pa mete pou kapte atansyon an, ou vin ou menm tou pran l kòm se yon ti jèn k ap sote yon mizik konsa, konsa, pandansetan, si yo te atire atansyon w, ou t ap apresye l avèk plis valè. Pou mwen menm, se sa m panse Bedjine te manke avan menm Kitanago, ki fè ke mizik yo soti, ou pa t santi gon motivasyon pou di, gon atis ki pral lage la, gon, pou di, a men sa sa ye la, pou sa tout moun ap pale de sa la. Se sa k fè wè gran piblik la pral konsyan de li apati de Kitanago, men eksplozyon an pral fèt nan Pou ki n te marye. M pa konn si w dakò avèk refleksyon pa m nan. Mwen te santi l depi lontan paske m santi ke. Non, ou gen zòrèy pou sa. Ou gen zòrèy pou sa. M ap pale w de enpak popilè. Se egzakteman sa. M tande l, m di kèt. M pa bezwen konnen, gon bagay k ap jwe nan zòrèy mwen la ki diferan. E m pral dekouvri talan an, vreman se nan studio. So, lè l chita, epi m ap plake akò, m ap plake, epi m ap gade koub melodi ke l ap fè. Epi, fò m di w ke Bedjine pa sèlman. Mwen la. Ok, ou bon kounya? Ou pa rele w ankò? M fèmen, m fèmen, m fèmen, m fèmen, m fèmen la. Ok, vwala, non, vwala. Donk, jan n t ap di a la, se nan mizik sa, se yon mizik ki trè bèl ankò. Donk, jodi a, malgre ou fin tande li nan Pou ki n te marye, men kounya lè w retounen, ou al tande sa l te fè avan yo ki pa t fè enpak Pou ki n te marye, oubyen ki pa fè enpak Kitanago, ou wè potansyalite a te toujou la. Donk, Pou ki n te marye, se yon siksè an reta. Definitivman, e, bon, I mean, lavi a se konsa li ye. E, bagay yo gen etap yo, gen de lè ou poko ka mòde, epi apre sa ou eksploze. E, fò m di w ke gen anpil moun ki pa wè ke malgre sa, Bedjine fè yon pakèt mizik avan li rive fè yon gwo gòl, avan ke moun yo aksepte l, oubyen avan, m pa pral di ke moun aksepte l, men avan ke moun yo wè talan an, epi pou moun yo di kèt. Nan tout dimansyon l, yeah, yeah. Ou konprann? So, chak bagay gen tan pa yo. Gen de moun ki di, oh wè, si, chak bagay gen tan pa yo. E la m ka di ke, e m vin dekouvri yon talan pandan ke m ap mete pyano, epi m wè melodi yo diferan. m on moun ki konn ekri, m on moun ki konn fè melodi, m on moun ki konn mizik, epi m on moun ki fran. Sa vle di fran lan chante l, fran lan egzekisyon l. E s on moun ki pa pèdi tan ditou nan studio, s on moun ki konn nòt li byen. One take. So, li ekstwòdinè. Ou konprann? Evidaman, s on moun ki gen, ki an menm tan veye egzakteman sa l ap fè, l ap redi l, kòmsi si l pa renmen jan l pase nan melodi sa, li ekri m, li di m chanje yo. Ou konprann? E mwen menm m te trè ouvè tou paske m panse ke. Èske se pa respè l gen pou ou ki fè sa? Èske ou yon moun tankou Kadilak ou pale avè l li ba w temwanyaj sa yo tou? Paske li ka gen anpil respè pou ou tou nan sans ki fè l gon konpòteman ke w poko ka dekouvri yon seri de bagay lakay li tou nan sans. M pa janm, m panse ke se de jèn ki pa pè pèsonn. M fran avè w. M panse ke se de jèn ke m travay avèk yo e ke ki pa pè pèsonn. Yo konn ke yo gen talan an e yo kwè nan tèt yo, which is a good thing. Se yon bon bagay. Evidaman, e yo te, e tou le de e travay trè byen ansanm, kòmsi m te wè yo nan studio. E yo travay, yo ede youn lòt tou, ou konprann? Paske, pa egzanp, lè Bedjine t ap chèche de twa pawòl, e Kadilak te la, you know, monchè, m panse si w te di sa pito, l t ap pi bon pou sa, ou konprann? So, e, men, Kadilak te renmen mizik lan, misye te chita, misye tande solo a, misye di, kèt, kiyès ki fè solo sa? M di, bon, sa e Ti Claude, misye di, monchè, solo sa rive sou mwen fò. So, men se de moun ki gen talan e m twouve ke m pa t konnen ke Bedjine te gen tout kalite talan sa lè nou t ap travay nan studio a. Sa vle di ke se pa kòmsi ke m vin avèk tout melodi yo, m di men. Non. M di non, men m ap fè sa, m ap fè sa, m ap fè sa. E se sa ki te vrèman enpresyone m e se sa ke m te twouve ki te bèl tou. Trè byen. Donk, ou pale de plizyè bagay la, e lakay Bedjine. Se yon moun ki gen talan, ou gen lenpresyon ki pa pretansye, ki prè pou aprann, ki prè pou rekòmanse, si aprè refleksyon, men tou ki pa fè w pèdi tan tou. Donk, ou gen lenpresyon pa gen fake la ditou. Pa gen ditou, pa gen fake. Sa w di a se sa l te ye, pa gen fake ditou. Sa vle di ke li pa kache sa l pa renmen. Ok, li pa kache. Se pa kòmsi yon moun ki va li di m, e, men li tande m tou. Sa vle di ke li rele m, li di m, bon, m pa konnen non, e m pa fin konprann mix lan. M di l, Bedjine, trust me, m gen lontan m ap fè sa, miksaj sa a se yon bon miksaj. Li di m wi, men m twouve, m di l, trust mwen, li di m ok. Kòm se ou k di l, m ap swiv ou. Ou konprann? Se de bagay sa. Sa vle di ke mwen menm mwen ouvè kòmsi pou l di m de bagay kankou de kritik, li di m, Richard, retire amoni m yo la. M di kèt, yo te bèl wi, li di m wi, m pa renmen l. Ou wè lè yon moun pa renmen l, paske mizik la pral la pou rès vi li, yon moun di w li pa renmen sa ladan l, m retire l. Èske w pa twouve nan travay avè l nan studio, li l ap bay tèt li defi oubyen li ale nan lojik d'exploration de tout dimansyon talan l? Oubyen l ap fè egzakteman ce qu'il faut? Monchè, m pa ka di sa, m ka di ke li pa, se pa yon moun k ap fè egzakteman kòmsi li pral odela. De normal oubyen de l'ordinaire? Odela. Paske se kòmsi m ta di w, si l jwenn melodi a tèl jan epi l wè ke se yon melodi ki ka raple yon lòt, li di, a, oubyen ou te fè tèl mizik konsa wi, ou te fè tèl bagay konsa wi, e mwen menm, jan m sonnen an fò l diferan. Ou konprann? Li di m sa kareman. Li di m, mwen menm m p ap fè koub sa, koub sa se koub pa w. Ou konprann? E se sa k bèl la. Sa vle di ke gen de kote tou, m di l, tande, you know, fò n respekte mizik lan, ou konprann? Tankou gon pati nan mizik lan, paske mwen pa vle wè ou k ap pase. Epi li menm li fè, men si w pa renmen m, ba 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 ba. Ou konprann? So, nou kenbe yon inifòmite pou ke yon moun k ap tande mizik lan pa pèdi. Ou konprann? Paske ou pa kab fè yon mizik, se sa yon duo ye. Se ke yon moun, chak moun ka fè bagay pa li epi nou retwouve nou yon kote. Nou oblije ka retwouve nou yon kote. Si nou pa ka retwouve nou yon kote, se kòmsi chak moun fè mizik pa yo. Èske tout sijesyon li fè w se sou pati pa l oubyen gon kote l rive li fè yon sijesyon w aksepte l, Richard? Ou gon bagay w aprann de li tou? Oh wi, m aprann anpil de li. M aprann anpil de li. E li montre m, pa egzanp, gen de bagay ke m aprann de li, pa egzanp, se yon moun ki chante trè wo, e moun ki pa renmen twò chante pou l twò ba. Li pa renmen sa. E so, li te di m, feeling mizik sa, li di m, Richard, menm si ou pa ka rive nan wotè sa, li di, men m panse ke mwen menm fò m al la. E m panse lè w tande mizik, se tankou penitans. Nenpòt ki moun ou ye, se yon melodi k frape w. E Sa m te di m renmen an? Wè, wè, wè. Wè, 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 malgre m se fanatik Bedjine, men nan tizè m tande sa k rive sou mwen anvan. Plis. Non, sa se te, pa gen dout nan sa. E lè nou fè l sa, n ap pale la. Nou di, nou te konnen wòl. Vwala. Bon, sa trè enpòtan. Kounye a la, w ap travay avèk yon atis ki apèn ap fè yon eksperyans senik. E w ap fè yon mizik avè l kote ke w ap pote l tou nan yon mache ke l poko koni. Èske ou eksplike l dimansyon sa a? Paske w ap fè mizik la avèk eksperyans ou viv deja swa Carimi e Kai, men ke l pa viv. Kijan l t aksepte sa e kijan l konprann sa? Monchè, li te dakò ak sa e l konprann sa tou. M panse ke Bedjine konprann ke gon etap. Alò, se pa mwen ki pral fè Bedjine popilè deja e Bedjine soti, li eksploze deja, se pa mwen ki pral fè l. Men, se sa yon featuring ye. E yon featuring se ke w ap jwenn nan mwen menm, m ap jwenn nan mwen menm. Sa, gen de lè diferan, gen de lè ou ka fè yon mizik epi li pa pote anyen pou ou. Men, ke w vle l, ke w pa vle l, Bedjine gen yon piblik ke mwen menm mwen pa genyen. Menm jan ke mwen menm mwen gen yon piblik ke Bedjine pa genyen. Se konsa li ye. E mwen menm, petèt ke m gen yon mache ke Bedjine poko eksploze ladan l. Bien sûr, sa se sûr. Se, gen moun k ap di m non, monchè, bagay. Non, men li nòmal, li donan donan. E ke w vle l, ke w pa vle l. Alò, m t ap gade de twa deba. Alò, se plis mizisyen ki fè deba sa yo. Alò, m ap griyen dan m. E nèg yo di ke mwen toujou gen yon mantalite ke m fè anpil featuring. Men mache entènasyonal la fè anpil featuring. Paske se sa l ye, se sa yo rele globalization, se ke tout moun travay ak moun pou ke mizik yo gen lòt fwontyè. Ke w vle l, ke w pa vle l, jodi an, m ap gade ke Koupab ap jwe Matinik a Gwadloup, epi gen moun ki tèks mwen, se ki Bedjine? M di, a, men se yon atis bagay, epi kounye a moun Matinik, Gwadloup ap follow Bedjine. So, ke w vle l, ke w pa vle l, e son patenarya ganyan ganyan. Men ou se youn nan atis petèt, apa eksperyans Rutshelle la, jodi a w ap refè l ankò, gen de bagay yo ka wè. Yo ka wè kèlke pa, ou, nèg sa yo an feblès, nèg ayisyen pa konn abitye pataje konsa, yo wè ti jèn nan ap bagay la, y al mete men sou li pou yo jwi de li. E sa pa janm fè w reflechi pou di, si m fè sa, si m fè sa, y ap kritike m, oubyen depi m fè l l ap bay rezilta, I don't care, yo kritike m. Tande, mwen menm gon grenn bagay m toujou di tout moun. Moun ki fè sa yo, choz dwòl wi, moun ki reflechi konsa se plis mizisyen, men se pa moun k ap tande, konsomatè k ap tande mizik lan. Konsomatè k ap tande mizik lan, E feeling, emosyon. E feeling li ye, egzakteman. Se moun ki fè kritik sa yo, se bokou plis mizisyen, moun ki di, kèt, monchè, misye ap te ka bay. Avantaj de kisa? Te m di w. Gon bagay ke m toujou di tout moun. Ke w vle l, ke w pa vle l, mwen gon non. Ou pa byen pè di l, non? Hein? Mwen pè di l. Ou pa byen pè di l. Non, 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 m pa pè di l ditou. Mwen gon non. Ke w vle l, ke w pa vle l, èske m ka al fè yon mizik avèk yon moun ki pa konn chante? Èske m ka fè l al fè yon mizik avèk yon moun ki pa gen talan? M pa ka pèmèt mwen sa. Poukisa? Èske Richard ka monte sou yon podyòm avèk yon moun epi pandan tout nwit lan moun nan ap detone? Non men. Paske sa k pral rive a, m pral esplike w wi, sa k pral rive a, se ke yo pa pral di, a, ti dam nan pa t konn chante. Yo pral di, a, Richard mal pase. Sa vle di ke son, kòman w ka di sa? Son non w ap vann, ke w vle l, ke w pa vle l. Son estrikti ke w ap vann, son moun ki etabli ke w ap vann. So, fè, pa egzanp, sou albòm mwen la, m gon ti jèn ke pèsonn pa konnen, ke m ap travay avè l. Men, gen anpil moun ki pa t gen foug Bedjine genyen an. Pa egzanp, m gon ti jèn la ki te sipoze chante avè m. M goumen a misye, m di misye voye track la. Misye di m, wè, monchè, m pral Jakmèl la, m ap eseye gentan voye l pou ou, m pa konn si m ap gentan voye l. M di, gade yon bagay. M ap goumen pou yon nèg pou l sou albòm nan, pou l chante avè m sou albòm nan. Epi mwen, m ap pran 4 mwa, 5 mwa, m poko gen mizik. Tandiske Bedjine, m rele, pap, pip, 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 voye, li gentan chante. So, se yon goumen pa w tou. Èske w vle, sa vle di ke, kòman w ap pase, pa egzanp, Bedjine, malgre ke li te gentan eksploze, men li te detèmine ke fò l fè mizik sa a. Ou konprann? So, mwen menm, m pa bay tèt mwen pwoblèm pou si moun pral di m ke m fè sa. Men te m di w, s on biznis li ye, ke w vle l, ke w pa vle l. S on biznis, ou fè yon mizik e ou fè l a feeling, si moun yo renmen l, yo renmen l. Èske gen moun tou ki rele w, ki di w, monchè, felisitasyon, jèn sa gen talan, w ap ba l an pati nan sa w genyen, swa nan estidyo, nan eksperyans konpozisyon, men osi pataje piblik pa w la avè l? Pa janm gen moun ki fè sa. Pa janm gen moun ki fè sa. E m ap fè ankò, pa janm gen moun ki fè sa. Donk pa janm gen moun ki, menm moun ki konn ap plenyen ke nèg sa yo pa ede jèn nan. Donk gon jèn ki konfime talan l, gon dimansyon pou l ko genyen, ou gen dimansyon an, ou pataje l avèk li, pa gon moun ki janm rele w pou di sa. Donk sa vle di nou gon kilti de dire des choses négatives. Pa gon moun ki janm fè sa. E m ap fè avè w. E kounye w di l la, li pase nan tèt mwen. Paske Guy, m pral di w yon bagay. M se yon nèg ki travay e m pa janm atann mwen ke yon lòt mizisyen fè m konpliman san pwoblèm. M pa janm atann mwen a sa. M pral di w poukisa. E gen nèg ki trè konpetitif, yo pito pa di w anyen. E m toujou di sa, nèg ki pa gen kouraj pou l felisite w la, se nèg ki pa lidè. Paske yon lidè ka fè l e refè l e refè l ankò. Mwen menm m pa janm gen pwoblèm pou m redi yon moun, pou m rele yon moun pou m di l konpliman, si l bon. Paske m konnen m ka fè l, m ap refè l ankò. Trè byen. M pa pè fè l. Ou konprann? So, e gen nèg, se pa ke nèg pa rele m pou konplimante m pou mizik la, non. Men pa pou kolaborasyon an. Se pa pou kolaborasyon. Men gen nèg ki rele m, yo di m, kèt, Gogòl, bèl bagay, bèl mouvman. Ou konprann? So, e alafen, te m di w, m pa expect ke tout moun ap kontan. M pa expect ke tout moun ta vle sa. Men, jan w di l lan, pa egzanp, mwen menm, m ap goumen, pa egzanp, m ap goumen la pou m fè piti sa, e menm jan m te fè l avèk Enposib lan ke nou te travay, m gen 2 jèn la ke m ap travay avèk yo e ke pou m pouse e ke m trè kontan ke yo pral soti, se 2 jèn ki gen talan ekstwòdinè e ke m t ap tann albòm mwen an li fini pou m pouse yo, so m trè kontan kote m ye la, gen youn ki Miami, gen youn ki Ayiti. Youn nan eksperyans ou fè deja ki te friktyez, se te avèk Rutshelle Guillaume. Men gon fasilite Rutshelle te ba ou, se ke l ka deplase, e l te deplase plizyè fwa avè w. Men Bedjine gon kolaborasyon deja avèk yon atis ki rele Kadilak k ap mache ase byen. Ou pa panse Bedjine ka endisponib pou ou lè w bezwen l jan Rutshelle te disponib pou ou? Sa pral rive. Sa pral rive e. Oubyen w ap oblije foure Kadilak tou? Men avantaj ke nou genyen. Sa w di? W ap oblije met Kadilak tou nan gig yo. Wi. Non men nou pa gen pwoblèm sa. Nou gentan gen de twa gig ansanm wi. Non sa gentan fèt. Kadilak nan gig yo. Ou konprann? Ou konprann? Se kenbe men Bedjine, Kadilak ap vin a Bedjine. Ou konprann? Mwen menm m pa gen pwoblèm sa. Mwen menm, mwen se nan mitan m vini m fè ti mizik la epi mwen. Non men, non men. M pa gen pwoblèm sa ditou. Okontrè, e m ap tou pwofite di m tout moun sa tou, e Kadilak sou youn nan mizik ki nan albòm nan. So, m pa kwè m pèdi anyen. Ou konprann? Trè byen. An pasan, an palan de Kadilak Bedjine, n ap raple ke y ap New York City pou weekend Labor Day la. Donk, gen plizyè afich nan weekend sa a. Nou konnen fen mwa dout, premye weekend mwa de septanm nan. Donk, nan New York City, Kadilak Bedjine anonse. Y ap Thanksgiving, y ap Boston avèk Kai. Boston? Boston avèk Kai? On nèg pa ka gen platfòm sa a konsa pou m pa tou di l. Thanksgiving, y ap Boston. Wi, nou sipoze fè, nou sipoze avèk yo. Ok, mwen gen yon entèvyou m fè avèk manadjè Kadilak la, ke petèt ki te pase sou Facebook, m pa konn si gen moun ki te wè l, e ki bay yon ansanm de enfòmasyon sou jan toune a pral fèt avèk Kadilak e Bedjine ki ap antre nan Ozetazini, pwobableman pou le mwa dout. Donk, nou prèske rive nan lè a la a. An kesyon, an matyè de videyo, poukisa w pa soti videyo a, mizik la anvan? Paske w konnen vwa l deja, ou pa bezwen gon imaj pou savoure, pou jwi li. Poukisa? Mizik la soti anvan, wi. E alò, fò m eksplike w sa k rive m. M itilize yon nouvo konpayi, men konpayi an se yon konpayi ki an Angletè. Epi, diferans lè a, sa vle di ou gentan konnen ke an Angletè, lè a gentan, li gentan 6. Epi pandan l te 5 New York. So lè m mete l lan, m pa reyalize ke l gentan 6 e an Angletè. Se sa k fè ke mizik lan soti. Men l poko disponib pou nou. Li disponib, wi. M potko lage l, m potko lage l, m potko mete li nan tout peyi a ke l te disponib. Men. Richard, Bedjine, bonswa. Ou la, Bedjine, ou tande nou? Èske w pa t ap tande sa n t ap di de ou talè a lè m t ap pale avèk Richard Cavé? Bedjine. Oh, non, non, non. Malerezman, non, paske m te okipe. Ok. Men m panse kounye a, nou ka fè yon ti brèf rekil pou mwen. Oh, vwala. Bon, w a regade l. Nou ka fè yon ti retounen pou mwen, wi. Alò, m ap poze kesyon an ankò yon fwa. L'idée de la musique, tèks la, kisa k te vin anvan? Se mizik lan w te genyen, ou wè se Bedjine, oubyen ou te vle fè yon mizik a Bedjine, nou pral konn kisa n ap fè ansanm? Enben, fè Bedjine rakonte w, paske si mwen rakonte w menm istwa pa m nan, kòmsi kèt, li pral retwonpe, paske m panse ke Bedjine sonje kòman kontak la te fèt, e so, m pa pral rekòmanse menm a zewo a. E non, m pa di w rekòmanse a zewo, non. M poze yon lòt kesyon la. Bedjine ka reponn, ou ka reponn. Ok. Èske se mizik lan w te genyen, ou anvi fè l a Bedjine, oubyen se talan w te wè, ou anvi fè yon bagay, men w poko konn sa l ap ye? A wi, se egzakteman, se m te anvi fè yon bagay, nou potko konn sa l te ye. E m prezante l yon premye mizik, epi l di m, Se sa m te tande premye m tande a. E li di m, li di m sa l tande an premye, m te pwopoze l plizyè mizik, m kwè. Bedjine, se de m te pwopoze w? Bedjine? M genlè pèdi Bedjine. Li la, li la, li la. Bedjine, se de l te pwopoze w? Wi, ok, m tande w la, m tande w kounye a. Li di se de l te pwopoze w oubyen yonn? Sa l te pwopoze w? Eksplike kòman kontak. Avan m reponn, m ap salye tout fanatik Bedjine ki branche, tout fanatik Richard Cavé m konnen ki anba live la, m ap di yo mwen kontan, sitou m kontan kolaborasyon, m toujou epwouve yon trè gran plezi chak fwa m ap prezante nouvo pwodui yo, nouvo kolaborasyon avèk piblik lan, chak fwa m ap wè entèraksyon piblik lan, jan yo toujou apresye travay yo, donk mwen kontan la. Non, se pa yon sèl mizik li te pwopoze m non, li te pwopoze m yon premye, epi m tande li, apre sa li fè m tande sa. Li te gentan chwazi premye an, kounye a m di, ou konn yon bagay Richard, se sa l ye, li pa lòt. Se sa l ye. Paske premye tande m te tande mizik sa, li te tou rive sou mwen. M pa konprann sa k fè sa, men sijè an te tou rive sou mwen, melodi an te antre nan, m pa t ap ka kite l pase konsa. Bedjine, à ton âge, pas trop d'expérience, le talent est là, tout moun wè l. Kisa ki mete w konfyan konsa pou yon nèg tankou Richard Cavé rele w pou pwopoze w yon mizik epi ou ezite sou yon pwopozisyon konsa? Èske se yon konesans ou genyen oubyen yon, m te ka di sa yo rele yon estime de soi oubyen ou kwè nan sa w ap fè a, ou kwè nan tèt ou, kisa k fè w gen kapasite sa a, à ton âge, pou w kolabore sa? Non, non, wi, wi, m pa t ezite. M pa t ezite paske m te gentan konnen kiyès Richard Cavé ye, m te konnen sou chwa mizik yo. Eskize m, eskize m. Ezite sou chwa mizik. Si Richard pwopoze w yon bagay, vu Richard de loin par rapport à sa l regle deja, ou ta, ou gen anpil atis nan laj ou k ap di li pa kapab, bon se Richard. Men malgre sa, ou gen kilo pou di, m pa panse se sa, se sa. Non, men tout bon, tout pwodui yo bon, tout se Richard ki fè yo, wi. Se jis ke m te retwouve m plis nan lòt lan. Sa pa vle di lòt mizik li te prezante m nan pa t bon non pli. Sa pa vle di tou si li menm li te, kòman m te ka di sa, li te vle se li pou l fè, ke m pa t ap fè l, ke l pa t ap bon tou, paske se te yon trè bèl mizik. Men youn nan bagay m ap felisite lakay Richard se ke li open, li pa gen pwoblèm malgre Richard se yon atis ki pase de prezantasyon, li pa gen pwoblèm pou m fè l part de ide m, pou m fè l part de sa mwen ta renmen ki fèt sou mizik lan. Donk li trè trè open. Mwen pa santi se yon moun k ap di, non se sa pou l ye paske m se Richard. Non, se pa sa. Li pa t gen pwoblèm pou l te pran ide pa m, pou nou te mete ansanm, pou nou te fè travay sa a ke tout moun renmen jounen jodi a. Men gen talan tou. M pa t ap okipe yon lòt moun tou non, men gen talan. Fò di sa. Gen pa vante m ap vante paske gen de moun k ap gade, m t ap gade de seri de moun m ap gade, m ta di, m pa di. La gen talan, piti, gen talan. Enteresan. Vwala. Bedjine, kesyon sa pèsonèl, li pa vrèman gen rapò a mizik lan. Petèt n ap retounen sou li aprè. Jodi a, gon demann enòm. E ou se yonn nan ra, bon, m pa di se yonn nan ra, moman w ap viv la pèmèt ou konsyan de manifestasyon moun yo pou ou. Gen moun k ap DM ou, manadjè w ap resevwa apèl. Donk, ou konsyan. Petèt lè Richard Cavé t ap fè siksè, li pa t petèt konsyan, e lè l al jwe nan bal, li wè, li di, oh, apa mizik sa t ap mache. Ou gentan wè lè m avan w rive nan klèb la. Bedjine, kijan sa aji sou ou? Se yon bagay ou t atann osi vit oubyen l enpresyone w? Kijan sa aji sou mwen? Mwen kontan, mwen fyè, kijan m ka di, m fyè de travay paske pa gen anyen non, pa gen anyen ki big deal nan sa non, se travay wi. Depi avan, m te toujou ap goumen pou sa m ap jwenn jounen jodi a. Li pa rive de kou. Se yon pakèt travay, se yon pakèt disiplin ki mete ansanm, ki vin bay Bedjine jounen jodi a. Donk, m kontan e m ap remèsye tout fanatik yo tou ki sipòte m, ki toujou al achte mizik mwen, ki toujou al gade videyo m, ki toujou ap ban m konsèy tou, ki toujou ap like foto m, paske san yo, m pa kwè m t ap la. E m ap remèsye Richard tou, paske l te envite m sou pwojè a, paske m retwouve m ladan l, se yon trè trè bèl mizik, tout moun ka wè sa. Se vre, mwen vini, mwen bay ti ide pa m, mwen fè melodi pa m, mwen fè pati pa m, mwen fè pawòl pa m, men kanmenm, kanmenm li te gentan fini avèk afè l deja. Donk se mwen ki te chwazi vin pote ti touch pa m, paske tout moun konnen Bedjine p ap vin nan bagay pou l pa mete pati pa l la ladan l. M te gentan fè djòlè sa pou ou. M di sa deja. M te gentan fè djòlè sa pou ou. Donk se bon mizik nou chante a de, sèlman se yon mizik nou fè a de. Bon, mwen menm, mwen p ap di m fè l a de. M p ap di m fè l a de paske mizik la te gentan fèt deja. Richard te gentan fè mizik li. Mizik la te trè bèl. Solo mizik sa se yon bagay tèt chaje. Donk mwen jis vin ajoute Bedjine. Paske w konnen, nou tout gen liy nou. Richard gen fason pa l. M di yo solo sa, lè Kadilak tande l di m kèt, Kadilak di m kèt. Bon tèt. Men se tout moun, se tout moun. Se tout moun ki tande solo sa, ki di waw. E m ap salye Kadilak ki te la nan studio ansanm avè nou, ki te pote ide pa l. Tout moun konnen kisa Kadilak reprezante deja. Se yon opòtinite, jan n pale l deja, Bedjine, pou ou, paske nou klè ke Richard gon mache ke w poko atenn ladan l, e via Richard Cavé se yon kanal fasil e pou ekspoze talan pa w la, e gon kote l pral mande tou pou ou fè de prestasyon, de kolaborasyon avèk Richard Cavé. Donk, ou pral genyen pou satisfè moun ki deja renmen w sou le plan nasyonal yo, men osi pwofite de opòtinite sa a. Fè mizik sa a jodi a, ou t ap panse a eksplorasyon opòtinite sa yo? Si wi, kijan w pral satisfè moun ki deja Ayiti k ap mande pou ou nan dyaspora e petèt pwobableman sa yo pral mande w avèk Richard Cavé? Donk an konparezon sitou avèk sa w ap fè ak Kadilak deja k ap mache trè byen. Bon, wewe lè w atis, fòk ou toujou prepare w a tout evantyalite. Donk, se sûr ke moun yo ap toujou jwenn yon Bedjine Richard sur scène e yon Bedjine Kadilak sur scène, paske nou konnen kolabo mwen avèk Kadilak la, se kolabo ki fè anpil siksè, ki mache pou mwen anpil, ke mwen pa ka mete de kote. E menm jan avèk mizik mwen ak Kadilak, avèk Richard Cavier poko menm soti, ki gentan fè yon pakèt enpak tou sou entènèt la. Donk, m panse n ap, sa yo se bagay mwen menm avèk staff mwen, manager m ap pran an chaj pou nou regle yo, pou nou konn kilè m ap avèk Richard, kilè m ap avèk Kadilak. Men se sûr ke y ap jwenn ni Bedjine Richard, ni Bedjine Kadilak. P ap gen okenn pwoblèm. Okontrè, Richard gen de trè bòn relasyon avèk Kadilak. M kwè Richard tou gen yon bagay li pral soti ak Kadilak. Ah bon? Èske se bagay ki nan album Richard? Bon, Richard ou mute wi? M pa wè w. Bon, Richard, bon, ou pa mande l, m ap mande l. Richard, ou yo di, Richard, ou audio la off, Richard. Audio la off, Richard. Ouvè audio. Ok, voilà. M te pèdi siyal. Ou gon bagay ou pral soti a Kadilak tou, Richard? Enben, mande Kadilak. Se ou menm ak Kadilak oubyen Kadilak avè w? Enben, non, fò m di w ke nou pale, nou pale, e m konnen ke misye ap travay, e m konnen misye ap travay bagay pa l tou, men nou pale pou yon pwojè, so ann kwaze dwèt pou n wè si l ap fèt. Dayè, si l fèt, l ap pi bon, paske m kwè ke l ap pi fasil, e Kadilak ap annik kenbe men Bedjine epi l di l ann ale. Sa vle di lè prestasyon ap fèt, de kote yo fèt tout bagay san pwoblèm. Vwala, vwala. Kadilak ap kenbe men Bedjine di l ann ale. Enben, li bon. Alò, mwen menm. L ap ankò mye. L ap ankò mye. Wè. Alò. Imajine w, Richard, Kadilak, Bedjine afiche yon kote. Nou konn kisa k ap fèt? Lòbèy. Kote ap kraze. Lòbèy. Men m renmen sa. Ou konn sa m renmen nan sa? M ap gade kolaborasyon Kadilak a Bedjine sou jodi a la ki fè gwo enpak, ki pote fwi pou yo tou lè de. Jan m sot pale de opòtinite ke w pote, ou ka bay Bedjine, mwen m konn sa w reprezante la Martinique. M konn sa w reprezante Ozantiy, m konn sa w reprezante La Réunion, Nouvèl Kaledoni, se mache sa yo n ap pale, pa gen anpil moun ki rive nan yo, ke petèt pou pwobableman moun sa yo ka rive nan yo tou. Epi Bedjine petèt ta di, bon, ok, m dakò kolaborasyon nasyonal la te ede. Se vre ou kòmanse avèk Bedjine e Richard, men Richard avèk Kadilak tou kèlke pa pral pote e Kadilak e Bedjine bay moun sa yo tou. Se la m wè l. Enben, tande, e sa m t ap di w, m t ap di w ke se menm jan ke mwen genyen, paske, ke w vle l ke w pa vle l, Bedjine avèk Kadilak gen yon piblik ke mwen, mwen pa genyen. E se sa k bèl la, m pale de sa Bedjine, se ke li donan donan, e m ap jwenn yon piblik ke yo genyen, ke m pa genyen. Y ap jwenn yon piblik ke m genyen, ke yo pa genyen. Se sa k bèl ladann nan. M panse ke Bedjine konprann sa e li te trè entelijan sou se pwen. Vrèman enteresan. Bon, mwen menm, mwen panse ke nou pale lesansyèl de mizik lan. Bedjine, ankò yon fwa, felisitasyon. Richard Cavé, felisitasyon tou pou sa. Mèsi, wi, wi. Mwen panse ke gen lòt mizik k ap soti. Richard, lòt videyo k pral soti la, kijan y ap soti? Albòm nan ap soti, tout videyo ap soti oubyen gon. Non, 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 non. Fò n bay Bedjine nan avèk Kay lan, fò n ba l priyorite. N ap kite l take off, take off. Epi m fè yon poze. M pa pral lage okenn bagay la. E m konte sou sa anpil. M panse ke nou gen de bagay pou n fè avèk Bedjine e avèk Kadilak. M panse ke y ap fèt sou videyo sa. M ap tann avan m lage lòt videyo. Bedjine, fanatik yo ap tann ou Ozetazini. Labor Day New York se wikenn sa ou ta sipoze pèfòme avèk Kadilak pou la premyè fwa. Lè anons sa fèt, kòman ou te viv e jwi reyaksyon yo, Bedjine, e kisa w ka di moun yo k ap tann ou? Donk, sa m ka di, m ap di yo pasyan, Bedjine, Kadilak ap vini. Lè anons la fèt, mwen santi m kontan, m santi m fyè. Jan m te di l talè a, se fwi travay mwen m ap rekòlte. Se sa m te simen m ap rekòlte. Ou konnen ap toujou gen fyète an, epi n ap toujou kontinye travay pou nou rive pi lwen toujou, avanse plis, paske sa pa vle di nou rive tou. E m pa kwè sa fè yon gran choz nan sa Bedjine ta renmen reyalize. Men sa m ap di se ke mwen kontan e ke m ap vini, m ap vin satisfè tout fanatik ke m genyen nan tout kat kwen peyi an, nan tout kote yo ye nan mond lan. Kisa w ta renmen di fanatik yo k ap gade w la a kòm pwomès ke yo ka espere de ou kòm atis nan yon dimansyon kèlkonk nan lè zane a venir? Ou gon bagay w ap kal ki nan tèt? Tankou m te ka di, m sonje lè m te pi jèn nan radyo, m te di rèv mwen se pou m travay nan Vision 2000. Se te yon rèv li te ye. Kòm jèn atis ki gen anpil opòtinite, ki gen anpil talan, èske w ka fè yon pwomès moun yo nan 5 an e la m ta renmen ye, e pou yo konprann e akonpanye w nan rèv sa a? Bon, sa w mande m pou m fè a, se yon bagay ki trè difisil. Mwen souvan wè moun fè l, men mwen menm mwen pa janm kapab. Paske le futur n'existe pas. Se nou k ap kreye l. M pa ka di men kijan m ap ye nan 5 an oubyen men kijan m ap ye nan 10 an. Sof ke mwen kwè nan travay ke m ap fè a. Mwen konnen men kisa m ap fè pou m atenn objektif ke m ap bezwen atenn nan 5 an, nan 10 an. Men m pa ka di men kisa m pral ye an reyalite. M konnen m ap travay e depi w ap travay, w ap jwenn siksè. Se sa sèlman m ka di. M pa ka pwomèt sa. Felisitasyon, anpil matirite, hein Richard? Non, m panse ke li konn sa l vle kanmenm, e m panse se de moun ki konn travay anpil. E gen de bagay ke nou pa di paske e lè w ap fè yon videyo, se pa sèlman, alò, lè w ap fè yon mizik e avèk yon videyo ki soti, se pa sèlman travay de Bedjine avèk mwen menm, e fò n pale de Smiggy ki fè yon videyo ki clean tou, ki fè yon bèl videyo, sa vle di ke lè w gade imaj yo, li byen fèt, li senp, men li byen fèt. E an menm tan tou, m ka voye yon gwo kout chapo avèk Cassie ki te abiye n, e se yon gwo kout chapo pou li, m panse ke n oblije. Vwala, vwala. Alò, ann fè yon ti chita sou ti videyo a rapidman. Lè m ap gade Bedjine k ap chante tou, mwen wè li act byen. Menm jan monchè, gade, m jwenn a yon moun ki konn act, epi nou rejwenn tèt nou byen. Sa m ap di w sa, ou wè sa, m gade m di Smitty, oh! Misye di m yep. Sa pa gen diskite ladan l. Li konn act e li te fasil pou mwen sur ce point. Aparamman, jan w pale de Bedjine nan tou, s on tout teren, si n ta ka itilize mo sa a. Bon jan tout teren an. Sa e bon jan tout teren an. Kòmsi pa gen, e m pa pral di l paske se paske m fè mizik avè l. Gen moun ki pral di m bagay. Non, m pa pral di poutèt sa. M panse ke. E fòk m di tou, eskize m wi, fòk m di tou ke depi lè m te fè mizik Batan Bebe an, Richard te konn ap ekri m, l ap felisite m, li potko menm mande m pou nou te fè mizik ansanm. Ah, erezman se ou k di l ke se pa mwen k di l. Ou konprann? Men, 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 men. M di l ke se pa lè Bedjine eksploze. M di moun sa yo, pa gen anpil moun ki te konn sa. M pral fè yon devinèt sou Bedjine. Pa rapò a sa mwen Richard di. Se pa yon moun, selon sa m wè, ta aparamman ki ensousyan sou travay li, kòmsi ki neglijan nan travay li. Ditou. Anpil. Anpil. E mwen menm m pral di yon bagay. Bedjine raple m mwen menm k ap travay. Sa vle di ke m s on nèg, m s on ti bèt de travay, sa s on ti bèt de travay li ye tou. M wè sa. Pa gen moun ki pral montre m sa, m wè s on bèt de travay li ye. Bèt. E jodi a ankò, li vrèman trè metikile paske li konn egzakteman sa l vle a. Pa egzanp, li rele m nan telefòn, retire sa, mete sa, rale sa. E m tande l, se pa kòmsi ke, you know, li di m yon bagay, m di, ou panse sa? Li di m, wi, m panse sa. Ou konprann? So, e, s on moun ki konn sa l vle e ki konn travay. So, gwo kout chapo. Bedjine, gon kote w pase nan vi w deja ki ba w, ki kreye egzijans sa lakay ou pou konn egzakteman sa w ap chèche a, e lè w ap chèche l, ou goumen pou li, ou pa jwe sou li. Aparaman se sa m feel pa rapò a sa Richard Cavé di m. Èske w gon kote w pase, w te pase nan yon legliz, nan yon koral, yon bagay ki te fè w rijid? Paske yon nèg tankou m, m te pase nan seminè, m te seminaris, m t ap fonksyone bò kot prèt. Donk se disiplin, gon lè pou leve, gon lè pou manje. M ba w yon egzanp de tèt mwen. Ou menm, ki bagay petèt ou panse nan vi w ki ba w disiplin sa a? Bon, sa m ka di? M panse se eksperyans. Lè m di eksperyans, se move eksperyans ke m fè, ki fè sa. Donk, ki vin fè ke m vin gen tout disiplin sa, m vin mete, m vin kiltive, byen si. Kiltive. Tout disiplin sa, epi m renmen gade. M renmen gade, m renmen analize tout bagay anvan m fè l. M renmen fè sa. Ki vin fè Bedjine jounen jodi a. M toujou di sa, m poko janm prè vrèman pou m eksplike fanatik mwen men kisa m jwenn nan karyè m, men kisa m te jwenn tou, tout lè m t ap goumen. Paske m kòmanse chante, m potko menm gen matirite. M kòmanse ap goumen pou karyè sa, jounen jodi a la, m potko menm gen matirite. M potko menm majè. M te ka nan 15 an m t ap fè l. Donk, gen anpil, anpil, anpil move eksperyans ki fèt, anpil desepsyon. Donk, m poko ka pale de sa. Paske m panse yon jou tou, m ap ka live oubyen m ap ka vin, m ap ka rele Guy Wewe pou m eksplike fanatik mwen, men tout sa ki pase. Men pou kounye a, m poko prè pou m fè sa. M panse depi moun wè m tou, Bedjine jounen jodi a tou gentan konprann tou, gon travay ki t ap fèt. Jan nou wè m eksploze a, se pa ditou, jan m te di l talè a, sa fèt. Se yon pakèt travay, se yon pakèt eksperyans, se yon pakèt moman wo, yon pakèt moman ba tou ki pèmèt m vin jan m ye. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Donk sa vle di nan kesyon jan w ap acting tou, Bedjine, ou gen lenpresyon ou fonn nan pèsonaj la? Non, men sa li natirèl, li natirèl. M pa janm ka eksplike sa. Menm Richard di m sa lè nou t ap choute an. Paske li di m, l ap di m sa bon mwen, m wè l pa bon. M pa konnen, se pa yon bagay ke m konn fè vrèman. Se pa yon bagay m pran, m swiv dè seminè vrèman. Se pa sa. Se jis ke se yon bagay ki lakay mwen. M pa konnen, m pa ka di anyen sou sa. Menm lè m t ap fè videyo pou ki te marye a Kadilak tou, reyalizatè a t ap di sa, l di, men kijan ou fè ekspresyon sa yo, ekspresyon vizaj ou ap bay yo? Kijan ou fè jwenn yo? Mwen, je ne sais pas. Jis di m kisa pou m fè epi m ap fè l. That's it. Wè, wè. Alò, yonn nan atis n ap bay, m ap bay respè, sa se mwen menm, ki act trè byen nan videyo tou, ki fonn nan sa l ap fè a, se Ti Josely. Dayè ki se yon aktè jwe film, ki fonn. Donk, pou moun yo ka wè sa n ap pale de Bedjine nan, si yo pa obsève, piske petèt yo ka konsome misye bokou plis. Ti Josely se yonn nan nèg ki act trè, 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 trè byen tou. E li konn di m sa tou. Kiyès ki konn di w sa? Ti Joe, li toujou ap felisite m pou sa tou. Wè, wè, ki act trè byen tou nan videyo. Mesye dam, m pa konnen non la, Richard, ou te di m gen bagay m pa di, m di l, sa m pa di l ankò? Monchè, Guy, m panse ke nou pale l, m panse ke mizik lan pral fè bèl chemen. E m renmen atant lan, m renmen feedback la deja. E m panse ke albòm nan anonse l byen. Yo di m albòm nan soti le 8 out. M pa t menm te konn sa. Moun ki di w sa, si se manadjè a, si se manadjè a. Gade kòman m al pran sou pyèj. Oh, ah bon, ok. Mwen m di kèt. Si se manadjè a ki di w sa, di misye rele Richard avan. Ou konprann? Men nou sou bon wout e m panse ke nou byen kòmanse, nou byen lage. E Devan tout moun tou, m ap remèsye Bedjine e m panse ke nou pase on bon ti moman, nou te kwè nan sa n t ap fè a, nou pase on bon ti moman ansanm pou n shoot videyo, se vre nou te fatige, gen de jou nou te fatige. E fò m di tou, eskize m wi Richard, fò m di se yon trè trè bèl eksperyans mizikal, se youn nan trè trè bèl eksperyans mizikal ke m fè, paske jan m t ap di l talè a, nan studio a, Richard avèk gita l, m pa t menm konn si Richard te konn jwe gita. Richard avèk gita l epi l di degaje w fè sa w vle. M di sa m pral fè la sou sa w ap fè la? Li di fè sa w vle m pa konnen. Epi li ok, n ap chèche ide ansanm, nou fè tout sa n ap fè ansanm. Richard panse yon lòt bagay pou mizik la, l rele m li di Bedjine, sa w panse si m fè sa pito? M di pa gen pwoblèm. Donk m te renmen respè sa paske fòk mwen di tou vizavi sa w fè deja, m pa t panse w t ap ban m tout respè sa e m apresye sa lakay ou. Ebyen monchè, se mityèl e Bedjine te m di w, e m dekouvri yon talan, m dekouvri yon moun tou, e se pa sèlman talan, m dekouvri yon moun, nou fè de tan n pale, nou fè wout ansanm, e nou fè de tan. Alò, nou pase ti mizè n ansanm, e lan e ke se videyo, ke se ti tan, e m panse ke nou aprann youn lòt, e li mityèl, m panse ke w se yon talan ki eksepsyonèl, e nou fèk kare koumanse, m swete w tout sa ki bèl, e tout sa ki byen, m panse ke nou sou bon wout. Vwala, Guy Wewe pral fè ti pati pa l la kounya. Nou te genyen plis de 3000 personnes sur Facebook. On a plus de 2500 sur YouTube. Instagram nan m pa fò, m gen 400 moun. Donk se te kanmenm yon odyans de anviwon 5000 moun. E 5 a 6000 moun ki te la avè nou nan emisyon sa a pou prezante videyo a de manyè ekskliziv. E mèsi osi pou opòtinite a. Plen moun ki te ka fè l, men nou ban m chans pou m fè l. Dènye mizik Kadilak Bedjine nan, premyè entèvyou a se mwen ki te fè l. E sa ankò e mwen ki fè l. M kwè 3 dènye videyo Richard fè yo, se mwen ki fè premye entèvyou yo. E Kriminèl. Mwen fè djòlè pou di tout non. Ou pa bezwen di tout. Di 3 dènye videyo yo. Mèsi Richard, mèsi pou konfyans lan. N ap toujou fè efò pou nou byen fè yo. Mèsi a ou menm ki t ap gade, mèsi Bedjine, mèsi Kadilak. Ah, I'm sorry, mèsi Richard. Mèsi. Mèsi. Mèsi Guy Wewe. Merci beaucoup. Thank you. Allez. Mèsi a tout fanatik ki t ap gade. Merci beaucoup. Bye.